E ou menm nèg sa, ti savon sa, ou resi achte savon pou peyi. Premye fwa ou fè savon vann wi. On patnè m ki rele Kademi ki pa vle kite savon lakay la frè m. Sa di se manje li manje yo frè m. Genlè manje li manje yo. Kademi a ti patnè ki ret anba anba. Ti sanzave anba manje kay moun pase pa genyen. Y ap koupe djè wi. Li pa gen chè non frè m. Jèn mwen, misye tèlman jèn Nèg la ka pa bon moun. Jèn jan. Ah, misye son bo alfa, men. Mesye, mesye. Sa k alfa? Mesye. Mesye pa ka mete son bo alfa, tcheke Kademi, wi. Mesye, tande, bon bagay. Nan moman la, mwen jan ile ti kòtòf m degaje m nan tout lang yo nèt. Ou menm, wi. Tout lang yo nèt. Ban m bèt, monchè, ban m bèt. Non, m ap poze misye kesyon. Bon, pa gen bèt ou di m M ap poze kesyon, se pandan m pale. Kite m pale avè w, zanmi. Ann pati. On egzanp, si m mete on lajan sou tab la, la m pare. Epi. Li pa lòt ke misye k pran. Non, pa gen foutbòl, se on kesyon m ap poze w, tanpri, sa m ap di w la. Ok, m vini, gon ameriken la. M ba l lajan. Si m di, Ameriken an, ou pa retire yon lajan sou tab la mwen, kijan l ap reponn? Ameriken ap di w konsa, no. E si se yon dominiken? E si se yon dominiken? Dominiken ap toujou di w no, wi. E si se yon fransè? Blan fransè a, l ap di w non. E si se yon ayisyen? E si se yon chin? Yon chin? Li pa bon nan tout. Ban m di w, ok, ok. Si se yon ayisyen, kijan li t ap di? Monchè, wè frè m, si se yon ayisyen, li p ap di w lòt bagay ke sa m pral di w la. Kisa l ap di? Poze m kesyon an kreyòl pou wè kijan m ap reponn. An bon, m poze w li deja, m di w si m mete yon lajan sou tab la la, epi se yon ayisyen ki la, m vini la m pa jwenn li, m mande si l retire yon lajan pou mwen, kijan l ap di? Ayisyen ap di w, mwen lajan sou tab kilè?